Gwo salitasyon avèk tout zanmi, tout fanatik, avèk tout sipè branche Tizan Magazine yo. Jounen jodi a ki se dimanch 3 desanm nan lakou Akayè pou ke nou kapab gen yon ti bat bouch, yon antrevi avèk responsab koral HA 0850 ki demare grand premyè li nan lakou Lakayè. Donk, rete branche, rete konekte pou n kapab konnen kiyès ke li ye e ki misyon li genyen nan tèt koral sa. Bonswa Tizan Magazine, bonswa Eliezer, e bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. E mwen menm mwen se Jean-Louis Emmanuel, mwen se yon ansyen patisipan, yon ansyen benefisyè Compassion International ki te nan CEDEJ HA 218 e pou kounya ki ap jwe wòl direktè HA 0850. Donk se yon plezi pou nou avèk ou sou plato a. Se yon plezi pou nou tou lidè pou ki n kapab avè ou sou plato Tizan Magazine. Nou ta renmen konnen kisa ki te ensite nou kapab kreye koral sa nan milye pwojè HA 0850. Premyèman, lòske nou te rive nan tèt CEDEJ sa a, donk nou te estime ke gen yon dezenteresman bò kote jèn yo ki anpil nan yo te manke motive pou vin nan aktivite yo, men tou anpil jèn yo te manke aktif nan kesyon legliz. Ok. E youn nan estrateji ke nou te wè si nou mete sou pye k ap mache, se te non sèlman kreye aktivite pou yo, pou motive yo vini nan sant lan, men tou se lanse yon koral ki ap pèmèt ke non sèlman yo menm yo aksepte Kris kòm Sovè e Mèt yo, kontinye bay pawòl la kòm misyon nou nan Konpasyon, men tou se vini de modèl nan kominote a. E pou yo vini de modèl nan kominote a, nou te estime ke fè pati koral la, vini yon koris, kapab ede nou avèk objektif sa. Ok? Donk, jan ke nou t ap swiv pou moun ki t ap gade lòske yo t ap chante yo, lòske pastè a t ap bay konsèy li, Donk, tout manm koris yo konnen ke yo gen yon responsabilite anvè kominote a jodi a pou yo rete yon modèl, pou yo kontinye enpakte non sèlman lòt jèn ki nan CEDEJ la, men se enpakte moun ki nan fanmi yo, enpakte moun ki nan kominote kote y ap evolye. Nou rive jije ke se yon trè bon demach, yon trè bon pèspektiv ke nou menm antanke staff, antanke dirijan nan tèt pwojè HA 0850 mete an èv pou ke nou ka kenbe jèn yo, timoun yo an alèn nan aktivite pwojè yo. Nou ta renmen konnen nan yon lane ankò ki vizyon ke nou genyen avèk koral jèn sa yo. Bon, ou di nan yon ane ankò, men nou deja ap panse pou 2030. Men nan yon ane se wè ke nou genyen yon koral nan CEDEJ HA 0850 ki se youn nan meyè koral ki genyen nan peyi a. ki ap non sèlman chante pou fè glwa Bondye, men tou chante pou enpakte moun, pou ramne moun vini aksepte Kris kòm Mèt e Senyè yo. Ok? E pou kounya, koral la gen anviwon 40 manm. Ok? Men youn nan rèv nou se wè ke CEDEJ HA 0850 ki genyen anviwon 195 jèn jodi a, Se wè ke tout 195 jèn sa a fè pati koral sa a. Ok? Lè sa a, n ap wè tout bon vre nou gen yon koral, se pa non sèlman yon koral k ap chante, men yon koral ki nan zèv yo, nan konpòteman yo kapab enpakte moun pou swiv yo. Ok? Kapab vrèman, jan Konpasyon di nan misyon l, ki se fòme dè jèn pou yo kapab vini dè adilt kretyen e responsab demen. Pou yo kapab wè vrèman se de jèn ki vini dè adilt kretyen e responsab demen. Ok, m kapab di nou rive nan faz pou ke nou mete fen. E si zòrèy nou pa fè nou defo, nou aprann ke ou di n ap panse pou 2030. Egzakteman. E 2030, ki jan nou wè tèt nou la? Nou wè koral la? E 2030 se wè koral HA 0850 lan kòm youn nan koral, youn nan meyè koral evanjelik an Ayiti ki ap kontinye fè travay la. Ok, 2030 ap fè legliz patenè a 90 an, 2030 ap fè koral HA 0850 7 lane. Donk nan 7 lane se wè yon koral ki, se pa yon koral non sèlman ki full ak moun, men se yon koral lè w ap pale de li pou di a se yon gwoup de jèn ki ap chante pou fè glwa Bondye, se yon gwoup de jèn ki ap chante pou enpakte moun, se yon gwoup de jèn lè w wè yo ki ap fè w anvi aksepte Kris nan lavi w. Ok? Donk, se pa yon koral ki la sèlman ap chante, ki la sèlman ap fè konsè, ki la sèlman ap vin nan repetisyon. Men se de jèn, lòske ou wè yo, w ap di vrèman, donk, se de jèn ke Kris e vizibleman parèt nan lavi yo. Ok? Donk, se pa sèlman wè koral la, men se wè ansanm de moun ki e ap ankadre koral la. Nou gen Maestro Rona ke nou voye yon kout chapo pou li. Nou gen tout rès manm staff pwojè a ki se des infatigab ki ap travay pou pèmèt ke nou avanse. Pandan ke nou tou ap pwofite envite tout moun ki ap gade videyo sa a pou yo vini patisipe avèk nou nan premye konsè ke n ap òganize isit la ki se 24 desanm a 3 zè ke n ap òganize premye konsè nou isit nan Lakayè. Donk se ap yon aktivite ke nou ap fè de konsè avèk plizyè lòt CDEJ. Nou genyen pou 850, nou gen koral pwojè a, nou genyen yon òkès flit pwojè a ki ap la, men tou nou genyen yon koral pwojè HA 319 ki ap la avèk nou, ki petèt, ki san dout ap fè menm travay la avèk nou. Nou genyen yon gwoup de dans HA 834 ki ap la avèk nou. Nou ap gen egalman yon òkès flit k ap soti nan pwojè HA 0851 Kabarè ki deja ap prepare pou patisipe avèk nou nan gran konsè sa a 24 desanm. Nou pratikman rive nan fen fen emisyon, fen antrevi sa a avèk lidè Emmanuel. E men nou fon konsta nan milye relijyez la, nan milye kretyèn nan, kote ke anpil jèn, lè fin entegre yon koral, aprè 2, 3 mwa, yo rive yo dezète. Nou pa konn kisa ki lakoz sa. Men, ki misyon, ki pèspektiv ke nou menm nou genyen an plas pou ke nou kab aranje sa? E nan koral CDH la se 50 an, se pa yon koral kote ke nou e mete aksan sèlman sou chante, men tou nou pèmèt ke jèn sa yo benefisye de fòmasyon ki ap pèmèt yo rete motive. Donk, non sèlman pou motive chante nan koral la, men rete motive kèlkeswa sitiyasyon lavi ta kapab prezante yo, pou yo konnen ke yo gon objektif, yo gon rèv, ki se devni yon adilt kretyen e responsab demen, pou itil tèt yo, pou itil fanmi yo, pou itil kominote yo e pou itil peyi a. Pou fini, etan done ke nou konnen gen anpil jèn, gen anpil patisipan nan pwojè a ki pral gade videyo sa, ki konsèy w ap eseye lese alega de yo menm ki pral koute w etanke lidè yo? E kontinye afiche bon konpòteman, kontinye patisipe nan repetisyon yo, kontinye kontinye kwè nan tèt yo, kontinye travay pou CDEJ HA 0850 monte pi wo, kontinye travay pou legliz patènèl la ki se Legliz Evanjelik Batis de Lakayè avanse pi wo. Donk nou kwè nou menm sèlman nou pap ka avanse, men avèk sipò e kolaborasyon chak jèn, avèk sipò e kolaborasyon tout moun, nou kapab rive atenn objektif nou, kapab rive vrèman reyisi e atenn nivo ke nou vle a.